pral di m ankò? M pa konprann. Se yon bagay serye m ap pale avè w. Ki bagay serye? Fò nou divòse, dayè m gentan planifye tout bagay, mwen gen avoka, tout bagay. Chita Pa mwen, pa mwen, pa mwen. Fòk nou kisa? Divòse. Yon kòd yo te met nan kou w? Yon kòd m te met nan kou w oubyen? Ou pa t met yon kòd men ou konnen lè w manke. Hello hello guys kòman nou ye jodi an se yon prank ke mwen prepare pou mwen fè sou marim donk li soti lal achte yon bagay nan Colmado an m di banm gentan prepare prank sa lèl vini e prank lan nou gentan wèl nan tit video a kote ke mwen pral di mwen gen yon ex mwen ki ap aplike pou mwen men poul aplike pou mwen fòm divòse donk mwen pa konn kòman sa pral pase se pou la premyè fwa map fè jan de tip de prank sa donk na dim nan kòmantè sim byen pati ou di mwen sim pa byen pati donk mwen pa konnen kòman li pral reyaji ann ale ansanm avèm li prèske vini li pral vini li nan wout la m tandel anba lap vini an nou ansanm avèm map gentan al chita li pap wè kamyon an paske m plase kamyon an kote li pa wè. Hey! Yon bagay m bezwen pale ansanm avè w. Yon bagay, men m pa konnen kòman m kòmanse wè sa ap domine m pandan kèk mwa. M pa vle w deranje tou, men m espere w konprann mwen. Paske w konnen m se yon moun, m pa vle, m pa renmen viv a moun an ipokrit, ou konprann. Donk se sa k fè pandan kèk mwa. Yo toujou di verite blese, mansonj dous. Men sa m pral di w lan, l ap fè w mal e m espere w konprann mwen. Pale avè m. Sa m genyen an, sa, m pa konnen kòman m kab di w li, men m ap di w li kanmenm. Mwen santi, pandan kèk tan, mwen pa santi m alèz nan relasyon nou an. Rezon an, paske mwen santi mwen pèdi anpil opòtinite. Ki opòtinite konsa? Pase lè m panse, m santi lè nou te marye a, nou te marye twò jèn, nou pa t gen yon ase matirite pou nou te konprann kèk bagay. E se tout bagay sa yo. Ou ka wè nan zye w mwen kontan men anndan kè m mwen pa kontan. Mwen gon bagay k ap travèse m, k ap trakase m, ki rann mwen pa alèz. E se pa sèlman pa vle w soufri tou mwen chwazi di w li. Ki bagay konsa? Depi lontan mwen te toujou anvi pou mwen yon kote pou mwen alèz. Men piske lè nou te vin rankontre mwen te gen moun nan vi m, men mwen pa t janm di l si nou p ap kontinye. L ap viv Etazini men li te toujou vle kreye yon mwayen pou li te kapab rantre m, men li pa t kapab. Men nan moman an, li jwenn opòtinite. Pandan l jwenn opòtinite a, li di l ap aplike pou mwen pandan kèk tan. Men mwen pa ko fè l repons. Paske li konnen ke mwen pa gen moun nan vi m, li konnen mwen pa ko marye. E mwen santi sa ap domine m anpil. Paske se yon moun nou te konn viv byen, byen ke nou pa t menm kote. Pou mwen menm, pou m alèz, mwen santi fò nou ta pran yon poz sou relasyon an. M santi m pa alèz ladan li. Donk. Poz kòman? Poz kisa? Poz kisa? Kòm si nou te just ansanm, nou te ka di nou kite, men piske se marye nou marye, mwen wè se divòse k ap bon pou nou, k ap bon pou mwen. Talè, ban m di w. Kote w soti a pawòl sa a? Moun ki fè tèt ou oubyen m pa konprann, kote w soti a pawòl sa a? Oubyen se nòmal ou pa nòmal, ou bwè ou sou, m pa konprann, sa k pase? Men ou konnen m pa konn bwè. Mwen jis pran yon desizyon k ap bon pou mwen, mwen santi se ladan l m ap alèz. Paske imajine w pandan mwen ansanm avè w, mwen santi mwen pèdi anpil opòtinite. Paske mwen santi mwen te marye twò jèn. Mwen te ka jwenn, mwen te ka jwenn pi bon M pa konnen rezon. Donk sa. Flannè ki te ka ansanm avè mwen, ki te ka aplike pou mwen. Pou mwen te kapab ale Etazini. Donk si m byen konprann la, ou mande m divòse paske ou bezwen al Etazini. Ou gen yon nèg k ap antre w Etazini. Non, pa sèlman pou sa. Se paske Pou kisa ankò? Paske mwen pa alèz nan relasyon an. M mal viv avè w? Ou bezwen yon bagay m pa ba ou? Nou pa mal viv, men si nou te yon lòt kote, si nou te Etazini, bagay yo t ap plizoumwen. Si nou te Etazini? Wi. Ok, men m pa Etazini kounya. Nou pa Etazini, kisa w ap fè? Ou just mande pou w bay vag? Non sèlman sa, m bezwen ale pou mwen kapab plis alèz. Paske la mwen konfòtab, se vre. Men si m lòt bò a, m ap plizoumwen. Franchman, m vrèman pa ka konprann. Ou konn yon bagay, m pa santi m byen menm. M al fè yon kouche andedan tande, paske m pa konprann pawòl w ap pale a. Franchman, m pa konprann pawòl w ap pale a. Se verite, mwen vle. Non cheri, se yon bagay serye. Kisa w pral di m ankò? M pa konprann. Se yon bagay serye m ap pale avè w. Ki bagay serye ou. Fò nou divòse, dayè m gentan planifye tout bagay, mwen gen avoka tout bagay. Chita Pa mwen, pa mwen, pa mwen. Fòk nou kisa? Divòse. Yon kòd yo te met nan kou w? Yon kòd m te met nan kou w oubyen? Ou pa t met yon kòd men ou konnen lè w manke matirite ou wè lavi an bèl. Non, ou te manke matirite. Pa vre ou te manke matirite? Ya. Cheri, m prefere w men m pa konprann, m pa konprann sa w ap di a. Èske se yon moun k ap fè tèt ou? Pale pale avè m, pale avè m. Ou konnen m pa gen moun, m pa gen zanmi, m pa gen moun. Mwen jis pran yon desizyon k ap bon pou mwen, m ap santi m alèz. E se paske mwen wè l ap bon pou mwen ki fè ke mwen pa vle fè yon seri de bagay. Mwen pa vle lè w soti, lè w vini la pou w pa jwenn mwen. Donk se sa k fè mwen di w sa. Èske w serye de sa w ap di a? Wi, mwen serye. Ban m di w, e pitit sa a, ou ansent lan, sa w ap fè avè l? Timoun nan pa ka fè, pa ka anpeche m nan. Kòman w ap fè avè l? Li pa ka anpeche w, sa w ap fè avè l? Yon sèl grenn li ye, epi m pa ka mare a yon sèl pitit. Epi w pa ka mare, sa w ap fè avè l? M ap fè pitit mwen. Men a kondisyon, pitit mwen p ap leve a bòpè. Sa se ou menm. Sa se mwen menm? Pitit mwen p ap leve avè bèlmè tou. Wòw. Ah, ou kòm, ou, enben ok. Ou kòmanse ap gate sanm lan. Anmwey. Cheri vini. Bagay la gate. Cheri vini. Monchè sot sou mwen pa manyen m. Vini bee, vini. Mezanmi, son prank cheri. Son prank. Prank la kisa? Apa se men kamera, men kamera. M te sere kamera pa t wè. Anmwey monchè. Pa bay vag menn. Guys. Anmwey. Non, bay sa. Non, e pa tout jwèt pou fè menn. E pa tout jwèt pou fè. Ey. Non, pa fè sa. Non, m gentan mete m nan yon lòt sans. M gentan santi tèt mwen ap vire la. Ou konnen pa la fanm la ki konsa. Vini, vini, vini. Vini, non, men. Ou gentan fè tèt mwen ap vire la menn. Guys, guys, nèg sa tèlman jalou. Kote w soti a bay video sa? Li tèlman jalou, li tèlman sansib pou pitit li, son bagay grav. Kounye a w pran video w ap filme m. Son bagay grav. Non, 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 m pa renmen l, m pa renmen l. Men cheri, alèz non. Kounye a w pran kamera w mete w ap filme. Ou konnen m pa tap fè yon bagay konsa bebe. Ou konn madanm ou renmen w. Se sak fè m di w m pa konnen, ban m al reflechi anndan. San prank cheri. San prank. Kik kik kik. San prank. Antouka. 1 a 0 sou. Moun ki poko fè bagay sa papa l ap bay pwoblèm. Ti Mozana. Ti Mozana? Wi. Ti Mozana. Ti Mozana, ti madanm mwen. Ti madanm mwen. Bon, malgre sa l ap mande m divòs, w ap di moun ti madanm mwen, mande m divòs. M pran li jodi a. Li pa t panse a sa, paske konnen m pa konn abitye fè jan de bagay sa yo. Ou mande m kite. Guys, nèg sa tèlman jalou. Guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Nou gentan wè reyaksyon towo a. Ciao.